Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffeng Empowerment SRL, nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi ke w deja etabli. Hola hola, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen sipè anfòm, anfòm pou moun k ap mande m kòman m fini aprè semèn Podcast motivasyonèl la. Mwen sipè anfòm e m kontinye travay, m pa repoze. Paske m konnen nou ap tann mwen, nou ap tann yon bagay de mwen e nou tout swaf pou n tande m yon lòt fwa. Mèsi a tout moun ki fè pati de gwoup Oze pou kòmanse a. E se yon plezi chak jou pou m di kominote sa a, mwen kreye l pou yon rezon wi, men m santi e chak jou rezon plis ke valab rezon m te kreye l la. Paske mwen kreye kominote Oze pou kòmanse, se pou m akonpanye moun ki vle oze, moun ki vle kòmanse ou moun ki vle rekòmanse pou yo avanse nan vi yo, pou yo viv de sa yo renmen, pou yo fè sa yo renmen. Paske li lè li tan pou nou ap fè sa lòt moun renmen ou sa lòt moun anvi nou ye. Mwen anvi pou chak moun ke mwen rekonèt viv de sa yo renmen, de sa yo anvi. E konsa pou nou avanse. M anvi santi, m anvi wè pou w ap oze. E se nan entansyon sa, mwen kreye kominote Oze pou kòmanse, paske m vle nou tout oze. Mwen menm nan lavi a, se paske mwen oze. Jodi a kote m ap viv la, jodi a nan sitiyasyon m ap viv la, ou jodi a nan fason m ap viv la, se oze ki fè m ladan l. E mwen vle pataje istwa e 12 dènyè ane sa yo ansanm avè w. An rezime, paske 12 an pa 12 jou, e nwit lan t ap twò piti pou m ta eksplike w sa. Men nan 4 pwen sa yo, jodi a, m p ap sèlman pale w de lavi m pandan 12 dènyè ane sa yo non, men mwen vle ba w 4 pwen kle pou w kapab oze nan lavi a. Petèt ou jis tande non an epi w ap poze tèt ou kesyon, Oze kòman? Kòmanse kòman? Ebyen, si w pa konn kòman pou oze, si w pa konn kòman pou kòmanse, nan 4 pwen sa yo m pral bay la, ki se 4 pwen kle, 4 sekrè, yo pral pèmèt ou avanse. E nan lavi m, aprè tranbleman de tè a, m te pè. Aprè semèn, m fè tout semèn tranbleman de tè la, kay mwen pa t kraze. Se te an 2010. Mwen fè tout semèn nan ap dòmi nan lari e avèk tout moun yo. Epi, nou tout te konnen ke prizon te kraze. Kounye a, pè vin pran m paske m tande kòman y ap vyole jèn fi e anba sou wout frè kote m te rete a. Pè vin pran m, epi yon jou konsa mwen, se te yon dimanch, epi mwen ale al dòmi kay yon lòt moun nan aswè, sou yon galri. Moun sa yo t ap dòmi sou galri, yo pa t dòmi nan lari a yo menm. Epi mwen tande kòman y ap rakonte e kòman moun kapab vin Sendomeng. M di, m tande moun nan pran machin, lè l rive Fleuriot, li pran lòt machin pou Kwadèboukè, de Kwadèboukè avèk a Jimani, de Jimani, nou konn istwa la, boum. Epi m di, men ok. Demen si Dye ve, mwen prale Sendomeng. E fò m di w, m pa t gen kòb. Mwen te genyen sèlman 50 goud. Wi, 50 goud ayisyen mwen te genyen. Mwen te sèlman gen paspò, m pa t gen viza. M pa t gen viza, m te sèlman gen paspò. Epi m di m pral Sendomeng. Paske se wout sa m te tande yo t ap rakonte depi nan demen maten. Lè m leve, m di, m pral Kanada pito. Paske tout anbasad ouvè, tout moun ap gen chans pou pati. M di, men poukwa pa? Poukisa m pa ale, poukisa m pa al pran chans mwen menm jan tout lòt moun ap pran chans yo? M gen paspò. Menm si m pa gen viza, men nan epòk sa yo pa t twò t ap mande moun viza. M te vle oze. E m te pran machin mwen menm, yon grann sè m avèk 2 zanmi, nou rive, nou monte Petyonvil. Lè nou rive Petyonvil, e timoun yo di m, a, Serge, nou pa prale. Paske ou menm ou se yon moun ki toujou ap reve, sa nou pral fè Kanada, kòman yo pral fè nou kite nou rantre? Epi yo retounen lakay yo. Sa se nan madi. Epi m di, mwen menm, m p ap dòmi Ayiti jodi a. E konsa, yo di ki bò w prale, m di, si m pa ka al Kanada, m pral Sendomeng. Epi konsa, mwen pran wout la, e mwen vini Sendomeng, e mwen rive. Ok. Poukisa m rakonte w sa? Mwen rakonte w sa, paske jodi a, ou se petèt youn nan moun ki ka konnen m, ki ka wè m Santiago, men w pa konn anyen de mwen. Ou pa t konnen si te gen yon moman mwen te oze. E se oze sa a ki fè jodi a mwen reyalize tout sa m reyalize yo, e se oze sa ki fè mwen pa t rete nan pè la, nan zòn de konfò la, mwen te di m ap vini, m ap kite peyi a, paske pè la te twòp pou mwen. E menm jan m sonje m te di nan yon atik ke m te ekri, pè pa yon move bagay. Paske lè w pè, li ba w siy de gen yon bagay ki pa mache, men li fè w konnen tou ki resous ou genyen pou fè fas avèk pè la. Jodi a, premye pwen an pou yon moun oze pou kòmanse yon bagay nan lavi a, se dezi. Paske tout bagay kòmanse pa yon dezi. Ki dezi mwen te genyen pou m te kite Ayiti? Ki dezi ou genyen ou menm jodi a pou w kite sitiyasyon w ap viv la? Ki dezi ou genyen? Ki sa w santi ki anndan w k ap motive w, ki ap mete dife anndan w pou w soti nan sa w ap viv la? Chache ki sa k motive w la epi pran l, kòmanse ansanm avè l. Dezyèm bagay la, Apre dezi la, se analize sitiyasyon w ap viv aktyèlman. Nan ki sitiyasyon w ap viv aktyèlman? Kòman w ap viv? Kijan w ap viv? Kisa w ta renmen chanje ladan l? Tout analiz ede nou dekouvri plizyè bagay. Pandan w ap analize sitiyasyon ou rankontre w ladan l lan, mwen vle fè w konnen gen kèlke pwen anndan analiz sa pou w kapab ekri yo. Nan analize sitiyasyon w ap viv jodi a, ou dwe gentan idantifye, ou dwe idantifye ki resous ou genyen, ak kisa w genyen nan men w. Kisa w ka konte sou li? Ki kote w ye? Sou kiyès ou ka konte? Kiyès ou ka rele? Kiyès ou ka frape pòt li pou ede w soti? Paske nan analiz sitiyasyon an, ou gentan dekouvri sitiyasyon w ladann nan, ebyen fòk ou wè sou kiyès ou ka konte. Ki estrateji ou kapab desine, ki estrateji ou kapab fè pou avanse? Paske ou dwe avanse. Se pa yon moun ki pral vin pouse w non kote w kanpe a pou w avanse. E fòk mwen di w sa, lavi a, li sou yon pant, li sou yon pant dwa konsa. Sou kote yo se falèz, si w pa avanse moun ki dèyè w la, se pouse l ap pouse w. Gen falèz agoch ou, falèz adwat ou. Ou gon sèl opsyon, avanse. Ou konn poukisa? Paske retounen a p ap bon pou ou, gon pakèt moun ki gentan kanpe pye pou pye dèyè do w la pou yo menm yo avanse. Yo pa gen lòt opsyon ke pouse w. E fòk mwen di w, lè y ap pouse w la, ou p ap tonbe devan kote w prale a. Non. Lavi a pa bay moun chans ke lè yo pouse w pou w tonbe kote w vle ale a. Yo toujou pouse w pou w tonbe, swa nan falèz agoch la oubyen nan falèz adwat la. Se desizyon pa w kounya. Analize sitiyasyon w ladan l lan. Epi, oze. Oze fè yon pa. Paske se si w fè pa, yon moun ap kapab ede w mache. Men si w pa fè pa w kanpe kote w ye a, pèsonn p ap ba w lebra. Mwen menm, mwen te deside soti nan zòn de konfò la. Zòn ki te pwodui pè anndan m nan. Mwen te deside soti ladan l e konsa m te pran wout fwontyè la. E fòk mwen di w, lè m rive devan sou wout fwontyè la, nou fè yon liy. Lè m rive devan baryè fwontyè la, nou fè yon liy. Mwen te gen yon zanmi m ki rele Taïna, ki se zanmi grand sè m, ki se zanmi m. Taïna konn abitye vin Sendomeng, paspò l nan men l, viza l te fini an desanm. Mwen menm, mwen pa gen viza ditou. Avèk lafwa sèlman, epi avèk desizyon. Mwen pran wout la. Mwen kanpe dèyè do Taïna. Lè gwad la ki te kanpe devan baryè la, li pran paspò Taïna nan men l, li ouvè paspò a, li di l viza l fini. Li di l sot nan liy nan. Lè l rive sou mwen, li di m leve paspò m nan anlè. Mwen an, li leve paspò a anlè, li wè m gen paspò nan men m, li retire kò l, li ban m pase nan grand pòt. Cela veut dire, si m te rete lakay mwen, m te jis di mwen pa t gen viza, jodi a ou pa t ap tande m, ou jodi a nou pa t ap rekonèt, jodi a m pa t ap Sendomeng. Mwen te oze. E se si mwen te oze, mwen te jwe avèk 50 goud la m te genyen an. Twazyèm bagay la, li se devlope ou ekri yon plan daksyon. Yon plan daksyon, li la pou l ede w konnen non sèlman kisa w genyen, men li ede w idantifye seri de aktivite ke ou dwe mennen yo pou kapab rive reyalize bi sa, objektif sa w genyen an. Byen si, si w pa gon plan daksyon, paske mwen menm plan daksyon pa m nan, se wout la wi m te konnen. M te konnen lè m sòti wout Frè, m ap pran machin mete m Fleuryo. Lè m rive Fleuryo, m ap pran machin mete m Kwadèboukè. De Kwadèboukè, m ap pran machin pou m al Pas. Aprè sa, lè m rive Malpas, m ap travèse pou m rive Jimani. Ou konprann? Men kòman plan daksyon m nan te ye. Jodi a, ki plan daksyon w gen nan men w? Kisa ou genyen pou w ap revize? Paske mwen tande kòman pou m pran wout la nan dimanch. Nan lendi, mwen etidye wout la. Epi nan madi, mwen pran desizyon pou m kite peyi a. Se te yon 19 janvye. Se te 19 janvye 2010, yon madi. Wi. Bon, m di w, m konnen ou ka pè. M konnen ou ka pè. Men, fòk mwen di w, pè sa l p ap regle anyen pou ou. Devlope yon plan daksyon l ap pèmèt ou avanse. E plan daksyon sa k ap pèmèt ou avanse a, li pral pèmèt ou tou analize chak chanjman. Èske w avanse? Èske w pre objektif ou a? Paske mwen menm se plan daksyon pa m nan ki te fè m konnen lè m rive tèl kote, mwen manke tèl kote. Paske objektif mwen se te vin an Repiblik Dominikèn. An di, se nan de, lè m pran wout la, se pa lè m jete, se pa lè m fèk kòmanse a non, se lè tout moun ap fawouche m, e mwen refize ale Kanada epi m pran wout pou Sendomeng nan. Ou konnen, petèt si m pa t gen moun ansanm avè m m te ka Kanada jodi a. Paske se moun, a plizyè repriz, se moun ki nan anviwònman nou an, ki dekouraje nou, ki di nou pa kapab, epi vrèman nou panse nou pa kapab. Ou vrèman nou panse sa p ap ka fèt. Lefèt ke moun nan mezire tèt li, li panse li kapab mezire lavi w tou. Fòk nou evite kite moun mezire lavi nou. Kreye yon plan daksyon pou kapab avanse. E plan daksyon sa, l ap ka fè w konnen pazapa, jan l di a, Kòman w ap rive, ki lè w pi pwòch pou w atenn objektif ou a. Bi sa, plan daksyon ap ede w e l ap ede w anpil. E m vle fè w konnen, si w ekri yon plan daksyon, fòk de tanzantan w revize l. Wi, si w gen yon plan daksyon, ou dwe revize l de tanzantan, ou dwe ap li l. Ou konn poukisa w dwe ap revize l, ou dwe ap li l? Ou dwe revize plan daksyon w lan pou w konnen èske w prè sa w bezwen an, ou pou w konnen èske plan sa ap fonksyone. E si l p ap fonksyone, gen 3 bagay ou dwe fè. Ou dwe re-revize l, ou dwe chanje plan, byen si, ou dwe chanje plan. M pa konnen, gen moun ki rele l modifye. Gen yon plan ou genyen, l tèlman pa fonksyone, pyès modifikasyon p ap bon pou li. Paske lè w pral modifye l, se kòmsi w pral vle konsève kèk bagay ladan l. Men imajine w si yon bagay pa fonksyone, chanje l. Reekri yon lòt. E ou dwe mete tan nan sa w vle a. Si ou gen yon plan daksyon, ou pa mete delimitasyon ladan l, ou pa mete dat pou reyalize sa w pral reyalize a, fòk mwen di w, se yon tan w ap pèdi. Paske tout plan daksyon san delimitasyon ou san dat de reyalizasyon, li se yon pèt de tan. E li se jis yon ilizyon. Men, yon ilizyon, yon ilizyon avèk yon dat ladan l, avèk yon tan, avèk yon limit. Ou konn ki sa l vin konvèti? Li vin konvèti an objektif. Li vin konvèti an bi. Se pa premyè fwa ou gon ilizyon epi w mete, oubyen w gon kapris ou mete dat ladan l epi w wè l reyalize non. Men sa ka rive, ou gen yon bi, lefètke w pa mete dat pou reyalize l la, ou jis ap pèdi tan. Aprann mete dat nan sa w vle reyalize yo pou w kapab de tanzantan vizyalize l, epi jan w ap vizyalize l la, w ap rann ou kont èske dat la prè, èske l pa prè. Sa se yonn, w ap rann ou kont èske plan sa a li fonksyone ou èske l pa fonksyone. Ou èske w pwòch de sa w vle a ou èske w pa pwòch. Se plan w li ye. Se ou k ap reyalize l, se ou k konnen kòman w fè l. Ann avanse pou katriyèm pwen an. Katriyèm pwen an li se, ki meyè moman pou kòmanse? Ki meyè moman pou oze pou kòmanse fè sa w vle a, pou kòmanse atenn objektif ou yo? Ebyen, meyè moman se jodi a. Byen si, meyè moman se jodi a e se kounya. Kòmanse kounya. Ekri yon estrateji. Ekri yon estrateji pou konnen kòman w ap avanse. Pou w kapab deplase nan espas ke w ye a paske ou pa yon pye bannann. Bon, fouf. Bon, m pito di w pa poto limyè. Paske si se yon poto limyè w te on moman kanmenm, on tranbleman de tè kanmenm t ap souke w. E m santi ke jiska prezan, ane 2021 an kòmanse. Ou pa vle avanse. Ou panse on moun ap vin dekole w si w pa avanse? On moun ap ka ba w le bra si w avanse. Menm jan m te di w la. Si w pa avanse, y ap pouse w nan falèz la. E pa koute pèsonn. Pa fè erè m te fè a. M pa regrèt jodi a. M pa regrèt jodi a non. Paske Bondye te gen yon plan pou mwen kote mwen ye jodi a an Repiblik Dominikèn. Men, m gon lòt pati m di, si m pa t koute moun, petèt mwen t ap pi lwen. Petèt mwen t ap Kanada, paske se la m te vize. Men lefè ke mwen te gen yon plan, si sa m te fikse a pa bon, m pa modifye l non, m chanje l. M chanje Kanada, m vin Sendomeng. E mwen rantre Sendomeng menm jou a. Jodi a m vle, lè w fin tande bòdkas sa, ou lè w fin tande epizòd sa, pou w pran yon desizyon. E desizyon an, se ekri yon estrateji. Ekri yon estrateji. Kòmanse ekri yon plan daksyon avèk dat ladan l. Mòso pa mòso, pwen pa pwen, tout sa w vle reyalize pou ane a, mete yo pwen pa pwen. Ekri yo nan yon fèy, kole yo nan pòt ou a. Kole yo nan pòt chanm nan, nan pòt rantre a, menm nan douch la. Kole yo anfas nan mi nan douch la pou w kapab wè l chak tan. Paske lè w wè l, sèvo a ap fè aksyon. E lè w wè l, mwen si ke ou p ap vle fè tèt ou wont. E lefèke w pa vle fè tèt ou wont, w ap pran desizyon. Pran desizyon pou avanse. Oze! Si w poko fè pati de gwoup WhatsApp mwen an, WhatsApp prive m nan, mwen envite w fè pati de li. Si w poko abòne avèk kanal YouTube mwen an, al abòne avè l, non an se Sergeline Pierre Edmond. Pa bliye, ou kapab ekri m nan www.sergeline.com. M ap tann ou. E mwen vle avanse ansanm avè w. Ann ale, ann oze, ann kòmanse, ann avanse paske nou genyen on sèl objektif. Oze. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou w di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.